Ti Jid? Oh! Sa w ap fè la a? Bonjou. Kòman w ye menm? Sa k rete menm? Ba yo chanje pou ou, paske lòt gwosè kay w ap pran van. Deja wè sa. Pa di non, aksepte Jezi? Pa vin gate son m non. Kòman m ap gate son w non? Mwen si w aksepte Jezi. E Jezi k fè m wotè m ye a wi. Jezi. Men Jezi fè tout kalite moun. Cheri, koute sa m ap di w. Mwen renmen w. Mwen renmen w. Èske w pa ta vle jere kay sa? Ti Jid, wè de tout fason, m pa gen pwoblèm pou m jere kay la. Men mande w èske w aksepte Jezi deja, e sa m di w. M aksepte Jezi nan kay la pou w ta vini. Kòman nan kay la pou m vini an? M aksepte Jezi, apre w nan kay la, m ap aksepte Jezi. Non, w ap aksepte Jezi avan. Pou tout dat m konnen m ap ba w levanjil, e kounye a pou di m lè m nan kay ou a pou w aksepte Jezi? Cheri, sa mwen m di a se li pou pase. Ti Jid, silvouplè, di m kisa pou m fè pou ou pou w aksepte Jezi. Ti Jid, wè lè w aksepte Jezi, tout bagay prale nòmal nòmal. Se lè m wè w nan kay la m ap kwè. Lè w wè m nan kay la. Men kounya m pa ka kwè. Men poukisa w pa vle pou w aksepte Jezi avan tou? Non, m pa nan afè Jezi avè w kounya. Ti Jid, men di m byen, èske alò e sa sèlman pou m fè pou ou pou w aksepte Jezi? Wi. Bon, kòm e sa sèlman ou vle pou m fè pou ou? Ebyen de tout fason, kòm ou pa vle kounya, men m panse w ap aksepte Jezi kanmenm. Men ou menm ou fè ide w. Fè ide w travay. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Kyèt mesye! Kote m ye la a? M pa konn si m anlè, m pa konn si m atè. Gade nan kondisyon bagay yo ye nan men m la a non mesye. Men m twouve m nan pozisyon, m pa si pou m moute, si pou m desann. Si m gen yon zanmi la a, petèt l ta jere yon bagay pou mwen. O! Blòd! Sa k pase w? Sa k pase w? Monchè, mwen gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm? M gen pwoblèm. M pa kwè w gen pwoblèm gen poto 100 fil. A, m di w m gen pwoblèm. Sa w gen la? Monchè, madanm mwen menn. Madanm ou? Ti mennaj mwen an! Sefelia! Sa w konnen, m wè l ap pase tèt nan nen nan tèt yon timoun. Ebyen, Sètelia nan pedjak kounya? Yon timoun mwen di w. Timoun menm? Yon timoun. Yon timoun? Wi. E li pa pè pou lapolis pa arete l? A, ou wè yon bagay, a m pa konnen. Yon bagay m te pote pou li la. Sa w te pote pou li la? Ban m wè. A e jete m ap oblije jete l. Jete l w ap oblije jete l, ou mèt ban mwen l. Hein? Ou mèt ban mwen l. A ou mèt pran l. Ou mèt pran l? Ou mèt pran l. Ok, pa gen pwoblèm. A, monchè, bon, kòman w te fè jwenn a fanm sa a? A, men m konnen, nan bagay legliz, bagay sa yo. Nan bagay legliz? Wi. Nan vèy de nwi? Non. Nan la lè sa yon jou dimanch. Nan lamann di maten? Wi. Nan lamann di maten? Wi. Ah, te tou gen kòwòt tou? Wi, te gen, m sonje bagay sa. Lè sa yo t ap bay manje. Yo t ap bay manje? Wi. Enben pou visye w nan visye w pran. Wi. Nan sa w pran la? Ah, nan sa m pran menm. Byen fèt, ou byen fèt ban m mont lan. Eh. Oh! Jid! Sa k pase? Kòman w ye zanmi m? Trè byen wi. E mwen pa salye nèg la? Yo, wè si w pa t zanmi m m t ap goumen avè w wi. Sa k genyen? M t ap goumen avè w. Poukisa? Hein? Sa k genyen? Ou wè misye, ou pran timoun ou vin mete la. Sa e grav wi. Mwen menm m pa gen anyen a nèg la non. E pa misye pa salye w? Bon m ba li la men li pa pran. E misye madanm mwen t ap karese a. Woy! Se li menm sa? Wi. A monchè, Jid pa nèg pou sa. Oh oh. A non monchè. E li k t ap karese a madanm mwen an wi. E pa li. Oh oh, se li menm. E pa li menm monchè. E li menm m di w. Oh, ap manyen tèt, oh oh. Bonjou, bonjou. Ma sè kòman w ye la a? Cheri, mwen konnen pou bese pou banm sa Men kòman, mwen menm sa m ye? Apa w pa bon m se levanjil ou ta vin ban m levanjil. Men si se levanjil m ka ba ou, w ap mande m pou m ba w e levanjil m gen, e levanjil m ka ba ou. Wi, sa m konnen, levanjil ou ka ban m. An se li k t ap preche levanjil la? Oh! Talè, lè w t ap manyen l lan e levanjil ou t ap ba li cheri? Wi cheri, m ap preche l levanjil, m ap di l fò l asepte Jezi. Oh! Big! Kot sot ba ou an. Ou jalou twòp. Big kot mont lan, e pa jalou m ap di. Mont lan? Wi. Wi. Ban m mont lan. M pral dèyè l pou ou. Big ban m mont mwen.